Bonjou, bonjou tout moun, bonjou fanmi e zanmi, kijan nou ye la? Kijan sware nou te ye, kijan maten nou ye la? Ki jou jodi a ye, madi ou mèkredi? M si tèlman confused. Today's Tuesday, right? I think so. Ok. Pase yon bon madi maten. Wè m confused jodi a. Antoulèka, bonjou, bonjou, leve. An nou fè lajan maten an. Positive money. You know, honest green money. N ap travay pou lajan nou, pou moun pa poze nou kesyon. Lè se travay ou travay pou lajan ou, ou swe pou lajan ou, moun pa ka mande w sa w fè ak lajan, sa w pral fè avèk lajan, kisa w pral depanse kòb w ap rete. Konprann? Li bon lè w pa mande se travay w ap travay. Kijan nou ye, kijan nou ye, kijan nou ye? Wouch! Ti figi a bèl maten an wi. Sa nou panse? Gade yon sexy. Gade yon 49 an mezanmi. Anmwey! Wè, abiye chè, yon bann moun ki abiye chè, se rad la k fè yo. Mwen se pa rad ki fè m. M te mèt abiye cheap, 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 m toujou parèt bèl. M pa abiye chè, men m bèl fanm. M byen kokèt, n'est-ce pas? Gade yon fanm. Yes, gade yon fanm. Wè ti vant la. Pla, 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 pla. Lè w ka fè menm jan avèk Queen Esther, w a konprann. Ke Bondye beni nou, pase yon bon jounen. Si m pa di m bèl, pa gen moun k ap di m bèl. Si m pa di m kokèt, pa gen moun k ap di m kokèt. So, dèske m konnen ke m bèl, m panse m konnen m kokèt, sa moun di, pa frase m. Ke Bondye beni nou, pase yon bon jounen. Pa kite okenn moun retire souri nou nan figi nou. Paske souri a bon, se yon bon meditasyon, medikaman li ye pou sante. Ke Bondye beni nou. Bye!